Bondye ba nou anpil wilib. Wi, Bondye ba nou anpil wilib. Wilib sa a lakoz frè n, sè n, zanmi, anpil moun antouraj nou ap soufri. Anpil moun ki ta renmen konvèti jounen jodi an, men akoz konpòtman nou, akoz de jan n ap fonksyone, lakoz jiskaprezan yo deyò a toujou, yo poko kapab antre. Ou konn sa k fè sa? Se paske lè mwen menm ansanm avèk ou ki anndan an, lè nou fè yon bagay, lè nou dezobeyi Bondye, lè nou derespekte sentete Bondye, Bondye te tou touye nou, lòt ki dèyè yo t ap pran sa kòm egzanp, yo pa t ap kontinye viv mal nan levanjil. Ann pran yon egzanp. Ananyas ak Safira, yo gen ide pou yo vann yon tè pou yo pote lajan nan prezans Bondye. Avan yo te vann tè a, yo te di yo t ap pot lajan vini. Men apre yo fin vann tè a, yo fè ide, yo wè lajan twò bèl, yo se renpe nan lajan. Sa lakoz, lè yo rive nan prezans Bondye, Pyè mande yo, Pou konbyen kòb nou te vann tè a? Yo di se pou tan. Pyè di konsa, Se pa lèzòm n ap bay manti, se pa mwen menm Pyè, men se Sentespri Bondye n ap bay manti. Sou plas, yo tonbe, yo mouri. Madanm ni ki pa t konn sa, madanm ni vini, vini. Madanm ni repete menm bagay la, madanm nan tonbe sou plas, li mouri. Sa demoutre w gen yon egzanp ki te trase pou lòt sa k ap vin dèyè yo pou yo pa kontinye fè l. E menm jan an tou, mwen menm ansanm avèk ou jounen jodi a, nan tan sa a, nan jenerasyon sa a, si chak fwa yon moun derespekte e sentete Bondye, Bondye te touye l sou plas, moun ki vin dèyè w la pa t ap kontinye fè grimas nan je Bondye. Lòt frè, lòt sè pa t ap kontinye fè sa ki mal nan prezans Bondye. Sa t ap make yon diferans e yon egzanp pou moun k ap vin dèyè yo.